Hello guys, byenvini sou nouvo chanèl mwen an. Kòm nou ap gade, nou kapab wè se ke se yon nouvo chanèl ke mwen rekreye. Rezon ki fè sa, se ke YouTube te pran YouTube chanèl mwen an nan men mwen. So mwen deside pou mwen rekreye yon nouvo chanèl pou mwen rekòmanse a zewo. So, se rezon sa ki fè mwen la jodi an pou mwen eksplike nou kisa ki te pase YouTube channel mwen an. Men anvan mwen kòmanse videyo a, map di mèsi avèk chak grenn nan ou ki te pran tan w, ki te text mwen, nou pat wè m sou YouTube, nou text mwen, nou te mande m si m ok, kisa m genyen, espesyalman Queen Nini Cadet ki kreye yon account Instagram tout espre jis pou l ka antre an kontak ansanm avè mwen, pou l te mande m kisa ki pase chanèl mwen an. So mwen te vrè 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 vrèman apresye sa. Mèsi anpil Queen Nini. Bizou. Mwah. Ok so now an nou pale de kisa ki te rive chanèl mwen an. 31 oktòb nan maten, mwen leve, lè mwen leve mwen tcheke telefòn mwen, mwen jwenn yon email sou telefòn nan ke YouTube voye ban mwen. Lè m li email lan, email lan di konsa, We would like to inform you that due to severe violation of community guideline, epi link channel mwen an, your channel Cartoonaya has been suspended. E ban m di nou sa, lè m jwenn email sa, mwen li email sa ke mwen wè yo di m konsa channel mwen an suspended, my heart drop. Mwen tèlman sezi, m tran, m rete sou kabann nan m ap tranble. M fè oh, kisa mwen fè, kisa m fè ki fè chanèl la suspended? Paske mwen menm mwen se yon moun, anvan m te kòmanse YouTube, m ale sou Google kòmsi mwen li tout, kòmsi the guideline, all those, tout policy ke YouTube li menm ke li gen. E ban m di nou sa, mwen te gentan prèske rive ansanm avèk 700 abòne sou chanèl la. Se yon chanèl ke mwen travay vrèman di pou li. Lè m wè chanèl la ap grandi vit konsa, m se yon moun kòmsi m pran prekosyon pou anyen pa ta rive chanèl la. E lè m resevwa imèl la, imèl la di ke yo sispende chanèl la, m ap tranble, m pa konn kisa pou m fè. M pa konn kisa pou m fè. Kounya la, mwen ale sou YouTube, m ap gade yon pakèt videyo kòman pou m jwenn chanèl, kisa pou m fè pou mwen jwenn chanèl lan back. M gade yon pakèt videyo, m prèske fè jounen an, se sa ke m ap fè, gade videyo sou YouTube, kòman pou m jwenn chanèl lan back, kisa pou m fè pou m jwenn chanèl lan back. Kounya mwen jwenn kèlke videyo, lè m fin gade yo, kòmsi mwen fè menm bagay ke m wè moun ki te pèdi chanèl yo deja. Mwen fè menm bagay lan, jis pou mwen menm mwen te kapab eseye jwenn chanèl lan back. Mwen te gade yon videyo kote ke mwen te wè yon moun te email yon moun sou Twitter, kote ke moun sa li menm, m pa konnen, m pa ka di w se ansanm avèk YouTube ke l ap travay, men li rele The Trusted Flagger on Twitter. So mwen ale, mwen text moun sa sou Twitter, mwen voye link chanèl lan ban mwen, mwen di l konsa, men sa ki rive chanèl lan, men sa, men email ke YouTube, menm email ke YouTube voye ban mwen an, m voye l ba li tou, m di men email ke YouTube voye ban mwen, èske li kapab eseye ede m pou mwen jwenn chanèl lan back. Ok, menm sa se menm jou maten 31 oktòb sa ke mwen text li sou Twitter. Kounya la menm, 2 jou pase, m pa janm tande anyen. 3 jou pase, m pa janm tande anyen de li, men li pa janm text mwen back. So, sou senkyèm jou an, se lè a li retounen text mwen back, kounya li di m konsa, l ap travay sou sa pou mwen, l ap retounen text mwen ankò nan 24 hours. Kounya m di ok. So, 24 hours pase li pa text mwen. M pa text li ankò non, m jis kòmsi ap ba l tan. 48 hours, which is 2 days, li text mwen. Li di m konsa ke se yon mizik, m panse ke mwen te mete nan yon videyo. Mizik lan li menm se li te copyrighted, so se sa ki fè YouTube li menm li te sispende channel mwen. So, lè l di m konsa, se yon mizik ke mwen te mete nan yon videyo ke m upload sou YouTube, se sa ki fè ke YouTube sispende chanèl lan. Mwen di l konsa, èske li kapab tcheke ki mizik sa, paske mwen menm mwen konnen tout mizik ke mwen mete nan videyo m sou YouTube, yo toujou copyright free. Mwen toujou make sure ke se copyright free yo ye anvan ke mwen mete yo nan videyo. So kounya m di l konsa, èske li kapab tcheke pou l wè ki mizik ki te copyrighted lan pou mwen? So li fè sa vrèman vre. Se yon music, se yon ti videyo ki te 25 segonn sèlman ke mwen te jis upload li sou YouTube. E ban m esplike nou ki, se yon lè kòmsi mwen te nan machin mwen, epi mizik lan t ap jwe nan machin nan, epi m t ap rekòde sou Snapchat. Mwen rekòde l sou Snapchat pandan ke mwen ap chante. Epi mwen save li sou telefòn mwen, m jis upload li sou YouTube. Sa se kòmsi yon bagay ki te fèt depi 1 an edmi konsa. Yon bagay ki te fèt depi byen lontan. Depi anvan ke mwen te pran YouTube o serye vrèman. So, YouTube pa t janm di m anyen. Rezon ki fè sa, paske yo te wè ke chanèl mwen an pa t ap pwogrese vre. Pandan ke yo wè chanèl la ap pwogrese, yo wè m prèske rive avèk 1000 abòne, se lè a ke yo deside pou yo sispande chanèl la. So, moun nan mwen te text sou Twitter an, jiska prezan li di m konsa l ap eseye travay pou l ede m pou l wè si m ap jwenn chanèl la back. Sa prè, sa kounya la, sa gen yon mwa depi chanèl la te sispende, jiska prezan, m pa janm ka jwenn anyen. Mwen email YouTube, email YouTube menm, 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 menm. Paske lè m te gade videyo sou YouTube, mwen te wè moun ki te email YouTube, YouTube te email yo back di konsa ke yo ap, YouTube email yo back di konsa ke yo ap ede yo jwenn chanèl lan back. M fè menm bagay lan tou, mwen email YouTube, lè m email YouTube, YouTube pa janm email mwen back. Depi 31 oktòb lan jiska prezan m ap pale ansanm avèw la, m pa janm tande anyen de YouTube. Se granmèsi ansanm avèk nèg sa ki te sou Twitter an ki te fè mwen te kapab konnen kisa ki te pase chanèl lan. Lè m di nou sa, bagay lan te vrèman fè m mal, bagay lan te fè m mal anpil, men m arive kriye, e mari m nan, shout out to honey. So mari m nan ki t ap konsole m, li di m konsa se pa yon moun ki mouri, se jis yon chanèl YouTube ke yo sispande, sispende mean temporary, y ap ba ou chanèl lan back ankò, pinga ou bay tèt ou pwoblèm paske y ap ba w chanèl la. But ke se pa yon bagay ke mwen konn, ke mwen kwè ke ap rive vre, m pa kwè ke m ap jwenn chanèl lan back paske sa prèske, sa gen yon mwa pase depi ke yo sispende chanèl lan, jiska prezan ke YouTube pa menm, mwen email yo, yo pa menm email mwen back menm. So, se pa yon bagay ke mwen rete kwè ke m ap jwenn chanèl lan ankò. Se rezon sa ki fè mwen rekòmanse yon chanèl nouvo a zewo, mwen kòmanse a zewo. Konsèy ke mwen ap bay chak grenn nan ou ki fèk kòmanse YouTube. Premyèman, se ke lè ke ou ap mete yon mizik nan yon videyo, make sure ke se copyright free ke li ye. Depi mizik lan pa copyright free, YouTube ap sispende chanèl lan. Menm jan ke l te fè pou mwen. Dezyèmman, se ke achte yon SD card oubyen tou save chak grenn videyo ke ou upload sou chanèl ou, save yo sou computer oubyen nan yon SD card. Rezon, si ou pa konn, paske ou pa janm konnen kisa ki ka rive chanèl ou an. So, si yon bagay rive chanèl ou an, se vre w ap pèdi abone yo, ke ou kapab regenyen ankò. Paske mwen menm, se vre ke mwen pèdi abone yo, but mwen still genyen videyo yo ke mwen te upload sou chanèl YouTube ke mwen te genyen avan, ke mwen still genyen videyo sa yo paske mwen te save yo sou yon SD card e mwen te save yo sou computer m tou. So, mwen genyen yo de kote. So, mwen safe nan sans sa. Mwen pèdi abone yo ke mwen rete kwè ke mwen kapab genyen ankò, men videyo yo, mwen genyen yo la sere. Save yo sou computer oubyen sou SD card ou. So, se de konsèy sa yo ke mwen te genyen pou ou menm ki fèk kòmanse YouTube. E m ap di avèk chak grenn nan ou ki te abone sou chanèl ke mwen te genyen deja, ki pral gade videyo sa, Silvouplè, m ap mande w abòne sou chanèl sa. Abòne, abòne, paske mwen back, m ap pote lòt bèl ti videyo pou nou ankò. So, abòne epi envite yon zanmi w abòne sou chanèl la. Mèsi, n ap wè ankò nan yon lòt videyo.